Ou pa, ou gen pwoblèm a Jojo Lòkè pou 1500 dola. Jojo Lòkè pandan 17 an. 17 an! Travay together ansanm avè w. 17 an! That's a beautiful. Jodi an m santi m, m santi m uncomfortable pou mwen m ap pale de ou konsa. Sa fè m mal, man. Sa fè m mal anpil, man, Familia. Pou mwen ap pale konsa de ou. Espesyalman pou madanm ou, pou pitit ou, pou y ap gade sa k ap fèt lan. Pitit pa m rele w Uncle Mickey, tèlman yo konnen se family nou ye. Kounye a lè pitit mwen ap gade sa, kòman m feel? M feel ashamed, but I have to do it. Paske w s on ti, you know what I mean, m pa vle di l nan televizyon. That's what you are. Si w ka monte nan radyo w ap bay manti sou mwen. E dezyèmman, ou s on bon ti visye. W ap rele moun visye, se w vrè visye a, vrè vòlè a se ou. Sweet Micky, vrè visye, vrè vòlè. Poukisa ou pa ka al dèyè do m pou al di konsa ke m dwe w 10 000 dola? Ki manti! Menteur, petit menteur, vicieux, vicieux que vous êtes. Pou al di ke m dwe w 10 000 dola, pou al manipile patnè m yo. M pa fout dwe w yon dola, visye, vòlè, frekan. Ou konprann m rele T-Vice, k ap vin di w ap foure, w ap vin foure bounda l chèche nan bounda. Non, Jojo Lòkè, si w di w ap foure dwèt nan dèyè l ap foure dwèt nan bounda partout. You know what I mean, Micky? That's Jojo Lòkè. Don't play with me. E m ap di w sa aswè an la. M ap di w sa sensèman. M gen yon mwa m ap konsa. Yon mwa depi lè bagay la pase a, m pa ka kenbe. Patnè m yo di m, pa vin la, w ap kraze festival. Ou wè pou mwen menm Jojo Lòkè? Pou mwen menm Jojo Lòkè? Ou t ap deyò nan festival la the same day pou mwen. Ou t ap deyò, ou pa t ap jwe nan festival sa a, se te pou mwen. Epi Noël pa t ap okipe w. Pou mwen ou t ap deyò. Etan done se sa k fèt, ou manipile patnè m yo, ou pale tenten sou mwen. Kounye a patnè m yo se tankou de nen kòmsi m la. M tankou the worst enemy for them. E poutan se mwen k fè festival avèk yo. Ki eksperyans yo vrèman genyen nan festival, nan afè de endistri mizikal, e mwen k gen 21 eksperyans lan. Tout sa k fèt la e mwen k mete l atè. M vin sou ou. You her husband, Micky. You know what that mean? You her husband. Al fè madanm ou pale plis anglè pase w sa sa vle di. You her husband. Jojo Lòkè parèt sou m gade l konnen w se yon husband. Li di w familia, ou konnen w pa renmen m pou 20 000, m ap fè w kado 30 tande. W ap ban m 2 bagay pou festival. Paske w se zanmi m te vle ede w. M te vle ede w. E poukisa m te tounen bak lan ou, m te fè ji, m te jire m pa t ap janm tounen vin ede w lan vi m. Apre lè ke ou te fin pran ti madanm DJ an, ou pran ti madanm DJ an, epi se nan jounal m ap gade ke ou te gen yon manadjè ki rele Sabine. Poukisa? Paske ou te bezwen devan yon lòt fanm, e sa w te bezwen? Hein? Apa l ba w rezilta w, apa rezilta w, ou gon child support nan dèyè w kounya. Good luck to you my man. Ou konprann? So, kounya la, fò w aprann respekte zanmi. W ap vin pou se zanmi ou gen zanmi. Ou pa gen zanmi pè a man. Ou pa gen zanmi, ou pa respekte zanmi. Ou gen zanmi? Ou gen zanmi? Ti mesye Barikad yo fèk ap parèt sou latè la, podyab. Y al rive kote y ap jwe, w ap bòykote yo. W ap di yo konsa yo pa gen dwa desann mache a pantalon anba dèyè. Bon, w ap desann grenn klòch, w ap gingong nan figi moun tout lajounen. Nèg yo menm avèk ti stil yo anba dèyè, w ap vin di yo konsa yo pa gen dwa, yo pa gen stil, yo pa gen dwa. E bagay se tenten, tale anpil tenten. Sa w vin di la menm? Yo guy, ou renmen manipile moun amò. That's your life. Manipile moun. M pral di w sa ankò, familia. M pral di w sa ankò. Kòb ou vòlè nan men patnè m yo, w al sou yo, w al di yo ke m te dwe w 10 000 dola, yo, ou konnen m pa dwe w yon goud. E Stéphane ou menm tou. M ta renmen nou vin avèk papye, prèv kote Jojo Lòkè dwe nou. Bann ti visye. Si gon kòb ke nou gen, se 1000 dola ke m te fè Roro ban mwen an, ke Roro Nelson te dwe w. Lè w t al nan radyo, yon grenn moun te dwe w. Roro Nelson, not Jojo Lòkè. Not Jojo Lòkè. E Stéphane konnen l. Bann ti visye kòm Micky se plas men l te bezwen, kòm se yon jalou ke li ye, se yon jalou ke li ye, li jalou de tout moun, li jalou de Carimi, li jalou de T-Vice, li jalou de Jojo Lòkè k ap fè festival, li jalou de Barikad k ap monte. So kòm se yon jalou li ye, yon has been. Se sa avèk Jojo Lòkè w annafè. Ou pa annafè a T-Vice. Ou pa annafè a Carimi, ou annafè a Jojo Lòkè. E Micky, si w monte, ou pale nenpòt tenten sou mwen, e mwen ki gen dosye w lan men m. Mwen menm ki gen dosye w lan men m. E chak jou, ou wè w gen mikwo lan men w, mwen m gen 5 show televizyon pa semèn nan New York City, m ka m ap spread li tout kote. Plis Miami kounye a ankò nan Chanèl 57 apati de premye avril, chak mèkredi, chak jedi, inèdtan ankò Miami nan televizyon. Plis entènèt, exitentertainment.com, YouTube, tout kote nèt m lan kò pè a. Si w ouvè bouch ou, di yon tenten sou mwen. M fèk kòmanse lage dosye sou mwen, m pa gen dosye. Ou wè dosye mwen? Ou ka di Jojo Lòkè vòlè, kon kou 12 byen e wè fèt, m gen dwa dwe yon kòb. E pa anyen non. Lemonn kounye a dwe moun. M pa kwè si m dwe yon moun son ve. Ou menm m gen dosye w. Ti frekan! Ti frekan! Al remèt nèg yo kòb yo vòlè sou nonm nan. 10 000 dola w di an, al remèt yo kòb yo. Visye, vòlè! M ale. Ochendo, m ap kite l mache wi Ochendo. Flaubert Anoza, pa bliye sa, Chanel 57, on the beat, I love you. Alex Chamblin, oh, Stéphane, ou gade m bliye Stéphane, mezanmi Stéphane, manadjè Mickey a tou. Manadjè Mickey, atansyon wi papa, atansyon wi, ha, atansyon wi Stéphane. Nadia, Nadia, ou gon ti pitit fi avè l ou pa janm okipe l. Stéphane, manadjè Mickey, Nadia, ti pitit fi an papa. Yo pral voye yon ti child support sou ou tou wi. Sa vle di djaz sa pral yon djaz child support. Djaz la te sou, kòman yo rele sa? Djaz la te sou life support. An septanm la, m pase men pran li, lè bagay manman m nan, kòm mwen te gen bagay, m retire djaz la sou life support. Enben djaz sa gen l ap tounen back sou life support. Sa te Jojo Lòkè, on the beat. Pour vous servir. N ap kite l mache. E chak semèn, m ap vin wè nou. Mickey, m ap tann pou ban m repons. Epi pou m kòmanse lage dosye pou ou. Kòm ou gen sou mwen, ban mwen, mwen m ap lage sou ou. Men m ap pale yo bon verite yo ye. Bagay ke moun pa konnen. Anpil, anpil, anpil. Bye bye, Mickey. Mickey, bye bye.